wòch sa nan men m nan, m ap frape tou le senk nan boutèy. Paske m vizyè. Enben, si w fè l, m a fè l tou. Bon, talè ou te tire 10, youn pa t touche li. Enben, apa m di w si w fè l, m a fè l tou. Tou le senk. E menm ki vire lanvè, monchè. Ok, m ba w youn ankò. M ba w youn. Ok, ok, ok. Ben, m pase pre l. Li konte pou youn. Ah, li konte pou youn. Li konte pou youn. Pa t gen pase pre la. Oh! Pa t gen pase pre. Li frape. Bon, bon. Dèyè, tou pre l, tou pre l. De fly. Twa rate. Wè, wè, men pa m nan. Ok, ok. Non, sa e koken, li poko. Zewo, zewo. Koken, koken, koken. Ah, bon, m pa nan fè jwèt bagay sa avan. Ann kite vye diskisyon sa. Ah. E nou prale? Ey, men, an palan de sa, men. Vwa bagay kowona sa fè n bliye tout bagay foutbòl, men. Ah, mwen m pa nan foutbòl menm ankò, m pa konn okenn nouvo enfòmasyon non. E, di m non. E, Esaïe toujou jwe nan Barcelone nan, men? Bon, ou konnen m pa renmen Barcelone. M pa konn si Esaïe toujou defansè Barcelone non. Sa m konnen, m konnen Grégory toujou jwe nan Real. E kounya se Verzier. René Verzier, e li k antrenè Real. Ah, e Verzier ki antrenè Real kounya? Wi, René Verzier. Poutan m panse e te Francky wi menn. Paske m te wè e byen kapab li menm wi ki te ka vin antrenè Real menn. Ah, e pa li papa. Domaj. Hey, m te gon istwa pou ou wi. Eh, ban mwen. Ou sonje fanm nan m t ap pale w. Ti fanm m te di w m te renmen an. Ki ti fanm? Ti fanm m te di w, kouzin Ezayi bagay. Ah, ok, ok, enhen. Oh, oh. Avan manzè reponn mwen, e swa li dòmi avè m wi baz. Oh, manti. Oh, oh, m fè nwit la a manzè. Ah, e sa k fè depi nan ti kòmansman nan boutèy la ou pa t ka bay anyen. Ah, ban m di w. Ou pèdi twòp enèji men. Ban m di w, Emmanuel te toujou di m jan manzè ye. Mwen menm ou konnen. M entelijan l entelijan. M veye l. M fè nwit la avè l. M kenbe l m anbrase l. M pa janm lache l pou may. Ou konnen m dòmi di. M anbrase l pou l pa leve. Oh oh, demen maten manzè leve baz. M jwenn li prepare ti kafe, prepare manje maten, mete dlo nan douch pou mwen pou m benyen. Oh, m mande l poukisa. Oh, li santi e se premye nèg ki damou l bagay pou fason. Lè m di kòman sa? Li di paske m te anbrase l. Poutan konnen l pa konnen. Eh, sa k pase? Anbrase m anbrase l la e paske yo pale m twòp de li, m dòmi di m pa vle l leve sou nan dòmi an pou l kase kay la sou mwen.